guys, hello guys, kijan nou ye? Jodi a se Rose Cuisine ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. M ap salye tout moun alawonnbadè kèlkeswa kote w ye, m pa konnen ki lè w genyen, si se bonswa, si se bonjou, but resevwa salitasyon an jan l ye a guys. Jodi a nou kapab wè mwen rantre avèk yon videyo pou nou, m gen 2 jou la m pa poste, men jodi a m deside filme pou m montre nou yon ti manje ke m pral fè. Tout moun prepare kreyon nou avèk plim nou pou nou vin banm not, pou nou di m konbyen pwen m fè nan manje sa. Piske manje sa m pral fè a, se pa manje pa m, pa bliye Rose Cuisine se fanm Okap. Men, videyo jodi a m pote pou nou se yon lalo m pral fè. M pa konnen kijan lalo a pral sòti timoun. But, zanmi m nan di m me kijan pou m kapab fè li, but m pral eseye. M pa konnen jan l pral sòti, n a ban m nòt, ok? Jan nou kapab gade a la, men lalo a timoun, sa se lalo a. Se yon lalo sèch li ye, ok? Se yon lalo sèch. Se yon zanmi m ki voye lalo a pou mwen. Soti jis Boston. Li menm se fanm Latibonit li ye. Li voye lalo a pou mwen. Zanmi m, m ap salye w, ou konn kiyès ou ye deja. M konnen w ap gade videyo a. M konn kiyès ou ye. My love Britney chérie. Mwa! Pou lalo a, mi amor. Li voye lalo a pou mwen. M pral prepare lalo a. Men jan nou kapab wè a, lalo a pa anpil. Si se pou mwen menm sèl m te ka fè l, m te ka fè sa, li t ap bon pou mwen. Bon, ou konnen fèy kann bouyi li pa anyen. Mwen pa jwenn lòt lalo vèt pou m ta va met ladan li. M konn twouve, but m al tcheke, m pa twouve. Men m achte lòt ti bèy, fanm nou ye. Nou pral fè l. So, nou pral gade ansanm avè m pou nou wè kijan ke m pral fè l. Sa se lalo sèch lan. Sa n ap gade an la, sa se yon vyann, sa se yon bèf, sa se vyann bèf, sa se anndan bèf. M renmen sa, m renmen mete l nan bouyon. So, m jwenn li, m achte l pou m mete l nan kalalou a. Sa n ap gade an la, se yon vyann bèf, nou ka wè li la tou frèch, m sot achte plato sa pou 7 dola 59. Ok, sa n ap gade an la, se yon bokal epina ke mwen achte, sa se yon lòt kalalou, mwen achte 2 bokal ladan, pou m kapab mete ladan. Pase fò l yon bon kantite, pase m pa ka fè ti manje piti. Lakay mwen se toujou gwo chodyè manje m renmen fè. Ok, sa ankò se yon kreson, m achte 2 pake ladan, ok. M achte 2 pake, nou pral ale avè m timoun, nou pral wè kijan m pral fè manje a, m ap fè l. E n ap renmen l. So sa se shrimp, ok. Sa se kribich. Yeah, sa, ki moun ki ka di m sa ki anndan sa? M fin montre nou vyann bèf lan, m montre nou shrimp lan. Kiyès moun ki ka di m kisa sa ye? Kiyès moun m ap tann? Ok, sa se krab. Krab. Fenk sot achte sa nan Publix. Pou moun yo ki isit lan la. M fenk sot achte sa nan Publix. M ap ouvè l avè nou. Ok. Sa se nan Publix. Publix, lè w achte ladan, ti afè w byen plwaye. Ok. Timoun yo pral kontan, yo tèlman renmen l, men yo pral di m gate krab lan paske yo renmen seafood. M poko pote seafood sou chanèl lan pou nou. Trè byento m ap pote l. Sa se krab ke m sot achte an. Ok. Yes guys, nou pral enjoy avè m. La, jan n ap gade a la, sa se lambi mwen ki la. Lambi a te deja tranpe, ok. Lambi a tranpe, m te deja netwaye l, li tranpe, li te nan frijidè. So, nou wè tout engredyan yo la. M poko montre nou lòt epis. Nou konnen jan m fè epis deja. So, pou m pa fè videyo a twò long, mwen kite l la, ok. So, ann al ansanm avè m, m pral lave bagay yo, ok. M pral lave vyann yo. So, ann ale avè m. So, pou m ba nou deskripsyon, ok, n ap gentan wè sa. Lalo sèch lan, zanmi m nan di m konsa m ap bouyi yon dlo, epi nan menm dlo m bouyi a, m ap lage lalo a, m ap kouvri l ak pou yon 15 minit. M ap kouvri l pou yon 15 minit, epi se konsa. So, ann swiv avè m, n ap wè kijan m ap fè tout bagay. Nou konnen m toujou ba nou transparans la. So, ann ale avè m pou nou wè kijan ke m pral fè l. M espere l soti byen. Ok, so, let's go. Ok, mes amours, sa nou mete vyann bèf lan la, mete l nan sitwon avè sèl avè zoranj si. Sa se shrimp lan avèk krab lan. Apre sa, lambi a li menm, m ap montre nou lambi a, li deja bouyi. M deja mete l bouyi, ou konnen lambi a li te deja tranpe. Epi li menm li di, m p ap mete l bouyi ak sa yo, so m mete l apa. Ok guys, sa se lambi a, mwen mete l la pou l ka bouyi. Yeah, mes amours. Sa se lalo a m mete nan dlo guys, m ap lave l. Epi pa bliye m te di nou se nan dlo cho. Yo te di m bouyi yon dlo, epi mete lalo a ladan l epi kouvri l pou yon 15 minit avan ke pou m toufe l avè vyann nan. Ok, so sa se lalo a. Dlo a deja ap bouyi, m pral montre nou dlo a, m fin lave lalo a, m pral mete l nan dlo bouyi a. Yeah! Sa se dlo a k ap bouyi. So m pral met lalo a ladan epi m ap tou fèmen epi m toufe l la pou 15 minit. Se sa yo di m fè, m pa konnen moun Latibonit yo vin ban m pwen, vin ban m pwen. Ok guys, sa se vyann nan. Epi sa se shrimp la avèk krab lan. So, m tranpe yo apa epi lambi ap bouyi. So, kounye a la, m pral met vyann mwen bouyi. Ok? Paske m ap mete vyann nan fè yon ti bouyi. Dabò pi kuit, menm si pa fin kuit kuit nèt nèt. Epi apre pou m kapab mete l rebouyi avèk lalo a, ok. Sa se nan sa m te bouyi krab lan, ok. Sa m mete enpe vyann nan sa m pral met lalo a ladan li. Epi rès lan la apre m ap mete l sou lalo a, ok. M fin rousi vyann nan. Ok, pa bliye lalo a m te mete l nan dlo bouyi. Epi kounye a m pral mete l nan vyann nan. Yeah guys, men lalo a. Nou wè l? M pa t menm panse si t ap fè tout sa. Kòm se lalo sèch li te ye, genlè l parèt anpil. Ok, so. Nou wè lalo a? Li parèt resanble tankou se yon bagay ki gentan lage. Èske nou wè sa m fè a guys? Mete enpe vyann anba chodyè a, epi mete enpe sou li, epi mete lalo a, epi kounye a m mete sa yo sou li. Kounye a m pral met krab la avè lambi a sou li avè shrimp lan. Ok mes amours, me lambi nou la, nou gen vyann nou la, e lalo nou fin toufe la. Ok, m fin met tout bagay, kounye a nou pral toufe lalo nou. Pa bliye m te gen lòt ti fèy vèt. So m pral simen ti fèy vèt la sou tèt li, ok. So pou n toufe lalo a. Oh my goodness, me hey! Me Rose Cuisine fanm Latibonit, Rose Cuisine fanm Latibonit, Rose Cuisine. Timoun m pral byen pase. Bouch mwen kòmanse ap fè dlo. Konbyen moun bouch ou ap fè dlo avè m pandan w ap gade sa la? Si bouch ou ap fè dlo pandan w ap gade videyo an, di m bouch mwen ap fè dlo. Nenpòt moun k ap gade l kounye a la, di m bouch mwen ap fè dlo. Ok mes amours, men li, nou wè lalo ki deja, lalo sèch ki te chode a. Epi la nou wè, woy, gade moso lambi yo. Woy, woy, woy. Yeah guys, ok. Men ni sa se fèy vèt la m mete sou li kounye a la. M pral toufe lalo mwen, ok. Nou wè l gen ti dlo ladan, sa se rès dlo lambi a. Mwen vide l ladan. Mezanmi! Konbyen moun k ap gade, konbyen gason k ap gade videyo sa ki ta renmen manje, hein, ki ta renmen manje l, di m. Ok guys, sa nou panse? M p ap mete dlo ladan non, paske plis ke m mete dlo lambi a ladan. M p ap mete lòt dlo ladan. Si toutfwa m gade m wè l manke lage, m a bouyi yon lòt ti dlo, m a bagay li avè li. Bon, an nou rete avè m. M panse ke l ap bon. Fèy vèt la, li pa pral pran anpil tan pou l kuit. Ok, so, let's go. Ok, mes amours. Men lalo nou an. Oops. Chalè dife a ba kamera pwoblèm. Ok. Men lalo nou an, guys. Sa se yon ti bè m lage ladan. Se konsa lalo a ye. Sa se yon piman m pike jiwòf ladan. Sa se yon ti te a pèsi mare m met ladan. Ok, se konsa lalo a ye, guys. M pa konnen konbyen pwen nou pral ban m. Ok, m pa konnen konbyen pwen nou pral ban m. M ap kite l fè bon ti bouyi la. M ap kite l bèy. Pou ti bè a fin fonn ladan, guys. Epi nou pral manje, nou pral manje. We going to eat, ok? We going to eat together. But guys, I'm telling you, menm si lalo a pa ta va byen fèt, m pa konnen. But men, li gen gou. Se sa k gen nan kwizin ayisyèn nan, matematik ou gen dwa pase pa plizyè chemen, lesansyèl, n ap kwaze nou jwenn menm rezilta a, ok? Depi nou jwenn menm rezilta a, chak moun kwizin gen jan fason pa yo, but lalo a li pa nan kilti, li pa nan kòmsi kote m sòti Okap, nou pa genyen lalo, nou menm se nwa nou konn fè byen, men nou pa gen lalo, ok? So bon, ou ka aprann. Ou konprann? Men m fè l, se lalo m fè. N a di m sa nou panse. N a di m. N a di m sa nou panse. Ok, mes amours, men lalo nou an, men ki jan l sòti. La se bè m lage ladan, sa se piman a jiwòf ki ladan. Ok? So nou pa fanm Latibonit, men kwizin ayisyèn nan pa gen sa. Depi w konn fè manje, ou ka fè tout bagay. Ou konprann, ou ka fè tout bagay, ok? Sa se lalo nou an, n a di m ki jan l soti, n a di m èske m fè pwen, èske m fè mwayèn, èske m pa fè mwayèn, guys, ok? Nou pral byen degiste sa la avè yon bon diri blan. Oh my goodness. Wouch, timoun! Sèl sa, genlè lalo a gen twòp vyann ladan. Mwen menm mete plizyè desè piti vyann. Nou gen lambi ladan. Nou gen anndan bèf ladan, nou gen vyann bèf ladan, nou gen krab ladan, nou gen shrimp ladan. Fanmi. M ap vale saliv, m pa ka tann la guys, pou m kapab manje lalo a. M ap kite l fè yon ti bouyi tou piti, paske m deja fin mete ti bèy ladan la. Ok, mes amours. Men manje a guys, men manje a, nou konnen, m pa ka sèvi nou lalo a konsa. Sa se yon bon ti diri blan, ok. Men lalo a guys, men lalo a, men pla a guys. Enjoy nou, enjoy nou, se te zanmi fanmi nou Rose Cuisine ki te lakay nou avèk yon bèl ti manje pou nou. Pa bliye nou se fanm Okap, whatever pwen ou pral ban mwen an, m pa konnen konbyen ou pral ban mwen, men ou konnen se fanm Okap ki la. Sa vle di ke mwen menm se nwa m konn kwit lakay pa m. But zanmi an te voye lalo a mwen jan m di nou an, but m renmen lalo tou, m konn manje l, m renmen l. Epi m deside m fè l. Ok mes amours, so, sipòte m, si w renmen mouvman Rose Cuisine nan, si w renmen travay Rose Cuisine nan, sipòte m silvouplè, sipòte m, sipòte m. Ou menm k ap swiv Rose Cuisine, kontinye. Tout ansyen moun ki te la yo, mwen di nou mèsi e tout nouvo moun, ou menm videyo sa se li menm ki pwal fè ke ou abòne silvouplè mwen di w mèsi ou pap regrèt, abòne pou mwen silteplè ankò. Je vous aime mes amours, so map kite nou la nan videyo a, m pa vle fè videyo a two long, mwen oblije ale. Mwah! Bye, nap wè nan yon pwochen videyo, bye!